Vwala, vwala, vwala. Se ansyen majistra. Janm pè, nou pa pè, nou pa janm pè, Konga vòlè, Konga vòlè, nou pa pè, nou pa janm pè, Tama vòlè, Konga vòlè, 25 ap travay pa fè anyen, vòlè, prete fil tonn lajan, plen boude l, prete yon vòlè lajan, 2 mil, 3 mil, 2 milyon, 2 milyon, plen boude yo, okipe bous ak lajan yo, yo pa fè anyen pou malerèz. Desalin enstale yon nouvo direktè nan agrikilti a ki se Ralph Wendy Depène, kisa sa vle di pou nou menm? Jodi a nou estime se avèk anpil fyète, anpil kontantman ke tout patizan e senpatizan Pitit Desalin debake nan direksyon depatmantal agrikilti pou nou vin mete an aplikasyon rèv nou. Paske nou te toujou di anndan peyi sa, il fo ke gen de jenn gason ki pran responsabilite yo. E jodi a nou trè fyè de jenn gason sa ki se Wendy Depène, on kad anndan Pitit Desalin, jenn gason ki vin pran tèt agrikilti. E nou pa vin pran tèt agrikilti pou pran tèt agrikilti. E nou mete tout moun an konfyans e nou ba yo garanti, nan yon ti tan tou kout, ou pral wè yon ansanm de chanjman ki fèt o nivo de agrikilti anndan depatman. Kisa nou ka espere, paske lè nou konnen ke depatman an fenk sot viktim yon gwo inondasyon, sètadi ke kisa nou ka espere la avèk Ralph Wendy Depène? Ralph Wendy Depène li soti nan yon ekip. Si e sèl li menm ki mete la, m ba w garanti, rezilta n ap tann nan n p ap jwenn li. Men nou gentan gen garanti minis Venè. Nou gentan gen garanti direktè jeneral Eliance Moïse ki di l ap akonpanye jenn gason sa a lan tout konpatiman l pou ke li pote chanjman l dwe pote a, paske tout moun konnen, li pa yon sekrè ke depatman Grandans se grenye lan kesyon agrikòl peyi a. E jodi an n ap retounen pou n fè sa n konn fè e pou ke la Grandans non sèlman bay manje pou l otosifizan tèt li, sa vle di pou tout moun nan Grandans ka manje, men bay peyi a manje, poukwa pa, s'il le faut, voye manje lòt kote pou nan lòt peyi. Sa k pase enstalasyon pa t fèt madi a? E se te yon senp ensidan. Jodi a, m ap mèsi anpil pou kesyon sa a, pou m fè yon rektifikasyon. Madi an, se pa yon kesyon ni de bòykotaj, ni de pwoblèm ki te poze. Men se yon kesyon de elikoptè. Ou konnen gouvèneman an gen yon sèl elikoptè, e se li menm k ap desèvi tout otorite nan gouvèneman an. Lè direktè jeneral la te gen pou l jwenn elikoptè a depi 9 è, vin gen yon konseye prezidansyèl ki gen yon pwoblèm, yon ijans pou Okap, li pran elikoptè a, l al Okap, e li te panse li t ap depoze l pou l tounen, li pa rete, li fè elikoptè a rete, misye kite Okap avèk elikoptè a depi 3, jiska 3 zè edemi, e lè l rive l vin twò ta, e lè sa direktè jeneral la di n dezole, li p ap ka. Men pandan enstalasyon an la, mwen te gen yon ti ensidan, ti derapaj, sa k te pase menm? E nou regrèt sa, m t ap pale avèk de kamarad yo, Se vre, anndan politik lan, nou gen dwa pa gen menm tandans anndan Jeremi, men Jeremi se yon pla men nou kondane pou nou fonksyone ansanm. Pa egzanp, Egnò, pa egzanp, Tama, ki te vin defann dwa yo, men menm m pa kont sa. Direktè sòtan an se dwa yo, yo di yo bezwen konnen ki kote kad yo a prale apre lè l sot nan direksyon an. M estime ke se de bòn, se de bòn gè, men direktè jenè pa, yo bliye ke si jwè pa yo a fè pati de yon administrasyon, e apre m panse swivi administratif yo ap fè avè l, paske se yon kad li ye, yo pa ka lage l nan lari, jan direktè jeneral la di, yo pral pozisyone misye nan yon lòt pozisyon pou l kontinye bay peyi a sèvis.